Sur Capital Info, actualité, analyse, commentaires et la bonne nouvelle sont là. Restez branchés. Medam, mesye, nou sou Capital Info, selon sa n ap gade jan sitiyasyon an vini li demare, li egzajere nan men jounalis radyo Zenith lan ki se Carl Dieudonné, nou kapab konstate, medam, mesye, ki te nan yon ti tan ki te nan radyo Karayib ki t ap pale de sitiyasyon li, jan ke l te twouve l e kòman ke li te santi l. E nan moman sa n ap pale la, nou kapab konstate ke li nan men lapolis. Efektivman ke yo twouve li sou wout de Petyonvil, bon, m kapab di wout de Boudon, paske se Boudon yo ye aktyèlman la. Donk, misye ta sanble evade e pèdi tèt li. Lapolis li menm, pa konsekans, te la, te sou lè lye, ke yo te fè le nesesè pou yo te kapab arive kaptire l, paske yo te jwenn li avèk manchèt nan men l. Donk, nou kapab konprann, yon moun ki gen manchèt nan men l kapab koze nenpòt kèl aksyon sou nenpòt kèl endividi k ap pase nan lari an. Donk, jan nou wè sitiyasyon an ye la, medam, mesye, Dieudonné Carl, ki se yon jounalis radyo Zenith, aprè l te fin eksplike tout sa ke li sibi nan men direktè radyo sa ki se mè de Kwadèboukè a, Rony Colin. Donk, nou kapab konstate ke efektivman, li twouve l nan yon malèz ki vrèman atwòs, kote ke l twouve l nan lari, donk, ki fin evade, ki fin fou, nou kapab di. Donk, lapolis yo menm te fè an sòt ke yo kaptire l pou te kapab mennen li nan yon komisarya. Kòm nou wè ke yo kanpe avèk li sou bò lari a la, nou pa konnen efektivman ki dènye desizyon ke polisye yo menm y ap pran avan ke yo rive kote yo prale ansanm avèk li. Men nou kapab wè ke enstitisyon sa a, donk, yo pran an chaj pou yo kapab jere sitiyasyon an, medam, mesye, jan ke sa ta dwe ye. Donk, nou kapab konprann ke sitiyasyon yo pa tèlman fasil, non sèlman difisil, men li vin dejenere nan men tout moun, medam, mesye, e nou kapab gade fanmi viktim sa a, kounye a la, nou kapab konprann kisa k ap pase nan yo. Donk, se konsa sa ap dewoule an Ayiti. Restez branchés, mesdames et messieurs, sur Capital Info pour la suite des informations.